Salut tout moun, byenvini sou kanal Manman Penba, kanal tout imigran yo. Nou pote enfòmasyon pou ou, nou prale anndan peyi Lèzetazini avèk peyi Meksik. Jan ke nouvèl la deja pran lari a la, nouvèl la gaye nan lari a, peyi Meksik mande a Washington pou kapab bay posiblite viza travay tanporè pou imigran yo ki nan peyi Meksik ki enterese pou rantre anndan peyi Lèzetazini. Anpil moun gentan ap poze tèt yo kesyon, kòman m pral fè jwenn viza sila? Zanmi m, yo prevwa pèmèt ou jwenn viza sa pa de pwogram de rekritman ke yo menm y ap genyen. Menm jan lè ke moun yo konn rive sou fwontyè la ou jwenn kèk òganizasyon ki pèmèt ke moun sa yo enskri e ba yo posiblite pou yo kapab rantre byen fasil sou fwontyè la, ebyen se menm jan tou pral gen de pwogram ke gouvèneman li menm li anonse ki ap pèmèt ke moun sa yo kapab rantre al travay nan peyi Etazini. Men kounye a, kisa ke m bezwen met nan tèt ou? Sa yo se pwopozisyon ki ta dwe ateri nan entèval 6 mwa ankò. 6 mwa nou kapab di pou 2022. Men sa m vle w konnen, tèt frèt paske m pral vide enfòmasyon sou ou kòm dabitid. Men poutèt kisa w oblije tèt frèt zanmi m? Ou wè Lèzetazini, si l pa t vle w li pa t ap ba w opòtinite a. Klè. Pa gen manti nan sa, medam, mesye. Frè m, sè m, pa gen manti nan sa. Si peyi Etazini pa t bezwen w, li pa t ap ba w opòtinite a. Ou panse Etazini ta pral kite 80 mil imigran, bay 50 mil tps, 100 mil imigran antre anndan Etazini? Etazini ret Etazini. Menm viza w al mande anndan anbasad, pafwa, depi w pa bezwen moun yo pipe yo refi, refi sou refi, refi sou refi. Men, Joe Biden, li menm ki gon enterè nan imigran, wè posiblite Amerika genyen ak imigran, li pèmèt ke ou menm ou antre anndan Etazini. Se Joe Biden ki vle w anndan Etazini ki pèmèt ou anndan Etazini. Pwopozisyon prezidan Meksik lan li bon pou Meksik, men Etazini li menm li gon bagay, li gon ti bagay ke li ap jere avèk imigran yo, ban m ba w plis detay. Joe Biden li menm menm fè konnen ke Amerika, ekonomi ke l te genyen pandan pandemi an ki te vrèman an feblès, ki te pran gwo kou, nan moman ke n ap pale la, ekonomi sa ranfòse. E li tèlman ranfòse, li pi fò ke ekonomi ke Amerika te genyen avan pandemi an. Malgre ke Prezidan Joe Biden te fè enkyetid li, te montre enkyetid li sou Delta, varyan Delta, paske li di ke li pa ta renmen ke varyan Delta vin bay Amerika pwoblèm ankò. Men, li menm, li deja ap prepare li la e ranfòse ekonomi Amerika nan nivo ke yo kapab, si ke yo ta fè fas kare avèk yon nivo menm jan avèk kovid 19 la, jan te kovid 19 la te frape Amerika, anpil nan nou konnen, pou ke Amerika kapab reziste, non sèlman reziste, e ranfòse ankò pi plis pa rapò avèk jan ke yo menm yo te viktim nan kovid 19 la, pou ke yo pa viktim konsa. Ebyen, Prezidan Joe Biden li wè enterè sa yo avèk imigran yo tou. Li kreye plis anplwa nan Amerika, nan moman ke n ap pale la, selon statistik yo, vin genyen plis anplwa anndan peyi Lèzetazini, non sèlman gen plis anplwa, genyen plis moun tou ki rantre pou vin travay, piske gen plis anplwa, gen plis moun ki rantre pou vin travay, kounye a vin gen yon ekonomi ki ap mache. Kounye a, pwopozisyon ke peyi Meksik fè a, ki imigran ki enterese al Gwatemala? Ou enterese al Gwatemala, ou menm sa w pral fè Gwatemala? Ki imigran ki enterese al Nikaragwa? Ki imigran ki enterese al Honduras? Sa w pèdi Honduras? Si se pou Honduras ou pa t ap pati. Menm Ondiryen an ki kite Honduras, si se pou Meksik li pa ta prale. Gwaltemaltèk la ki al Meksik, m garanti w, si se pou Meksik li pa ta prale. Paske li tou pre l la, li t ap rantre, li t ap rantre deja. Se paske Joe Biden gon posiblite l bay imigran yo, imigran yo renmen ti posiblite a, epi l pèmèt ke imigran yo rantre, imigran yo tou anvayi. Men e pa kesyon de kreyasyon danplwa. Se vre ke peyi Meksik li menm, li ka wè enterè Meksik nan 330 mil anplwa, se enòm pou yon ekonomi yon peyi, sitou si se yo menm ki kreye posiblite an, yo pral genyen revni yo k ap vin jwenn yo, y ap gen anpil lajan. Paske youn nan bagay ke pwopozisyon sa gen ladan l, yo tyen aske yo fè envestisman sa yo avèk prezidan ameriken an oubyen gouvèneman ameriken an. Fòk gouvèneman ameriken an ede yo envesti pou yo kapab fè envestisman sa. Kounye a, ann eseye konprann Joe Biden. Èske Joe Biden se bagay sa yo l te janm pwojte? Joe Biden pa t janm pwojte bagay konsa. Kreye anplwa Gwatemala, Nikaragwa, Honduras, se pa sa yo ke l te janm pwojte. Bay yo viza travay depi peyi Meksik, se pa sa yo ke l te janm pwojte. Li pwojte opòtinite pou moun yo rantre epi ba yo yon TPS. Piske gen anpil repibliken ki pa janm asepte, men pou m byen di w repibliken pa janm asepte ke imigran rantre anndan Lèzetazini, paske moun sa yo pa janm zanmi imigran. Sa nou konnen, repibliken yo, yo pa janm zanmi imigran yo menm. Men kounye a zanmi pa m, si reyèlman Etazini ta vin rantre nan lojik sa, selon mwen menm, m pa wè twòp enterè. M wè Etazini nan envestisman nan peyi an, jan ke yo mande l nan elektrisite, nan machin, nan konstriksyon, nan devlopman pati sid peyi Meksik, men nan fason ke y ap pale pou imigran yo selon politik ke Joe Biden li menm li pwojte depi pa mal tan, mwen pa wè jan de planifikasyon sa yo anndan politik Joe Biden nan. Nou p ap di sa k pa di, nou p ap mete sa nou menm nou pa dwe mete, men ann reyalis, ann wè kisa Joe Biden pwojte, ann wè kisa mesye Andrés li menm li pwojte ki se prezidan Meksik la, men la se 2 bagay diferan. M garanti w ke mesye Lopez li vle yon bagay e mesye Joe Biden li menm li vle yon lòt bagay. E se vre ke yo parèt sansibleman menm bagay, yo pa menm bagay. Paske moun sa yo ki rantre Amerika, se paske Amerika bezwen yo. E yon sèl bagay m ap di w, Piske se yon pwojè ki ta dwe ale jiska 2022, nan 6 mwa ankò zanmi m se 2022. Kounye a ou menm ki te enterese swa pou w ta pran wout sa an 2022, la w ap bezwen poze tèt ou yon kesyon anvan w pati, sou ki baz ou pral pati pou w kapab kite peyi kote w ye a. Men pou moun yo ki deja nan batay la, yon konba ret yon konba zanmi m, ou deja la, ou deja rive, vle pa vle se posiblite pou w kapab rive nan destinasyon final ou. Men, reyèlman jan ke yo menm yo prevwa nan 6 mwa, apre 6 mwa ankò nou pa konn sa k ka genyen, kisa k ka fèt. Men, gon fason pou w kapab konnen kisa k genyen, kisa k pral fèt. Se si ou rete konekte avèk kanal nou an, ou swiv nou chak jou yon detay tonbe, m ap mete yo pou ou e ojoulejou m ap raple ou pou m fè w konnen kijan aktyalite yo ye. Pwopozisyon pou ke imigran yo kapab gen viza se yon pwopozisyon ke l ye. Pa gen anyen k di ke l ap posib, pa gen anyen tou ki di li p ap posib. Ou anndan Etazini, ou prale Etazini, ou rive Etazini, se paske Amerika vle w. Jou ke yo pa vle w ankò, w ap wè reyèlman ke yo pa vle w. M pa vle di ke pwojè Meksik lan p ap ateri non, men pa rapò avèk sa Joe Biden di e fè, menm avèk jij Matthew nou wè ke Joe Biden pa dakò, ou konprann, nèg yo ki nan Texas, gouvènè Texas la Abbott, nou kapab wè ke Joe Biden pa dakò, li pa asepte avèk misye, vwa pou jan ke prezidan Meksik lan li menm, li vini avèk plan l lan, paske plan l lan se yon plan ki kapab fè imigran yo fè anpil tan anndan peyi Meksik lè yo rive, paske ce sont des programmes de recrutement, e non sèlman pwogram de rekritman, imigran sa yo menm, y ap deja genyen opòtinite pou yo rete nan peyi yo, pou yo menm yo pa avanse al anmède Meksiken yo oubyen al anmède imigrasyon Meksik lan, y ap deja gen travay Honduras, y ap gen travay Gwatemala, y ap gen travay Nikaragwa, y ap gen travay deja nan wout lan. Si yo vle, yo ka ret nan wout lan pou yo travay, pou yo pa vin anmède imigrasyon Meksik lan. Sa ki Meksik yo ki gen bòn volonte, pou yo menm yo kapab kontinye, y ap pèmèt yo jwenn yon viza travay. Se sa ke l vle di. Men, yo deja montre w ke yo pral sere boulon w nan pou w rantre Meksik lan. Se sa ke m vle anonse w. Nan 5, 6 mwa ankò, ou kapab wè yo vrèman sere boulon w, ou menm ki vle rantre anndan peyi Meksik lan. Men pa bliye, pye kout pran devan, si w vle ale, si w pa vle, rete, trase chemen w, trase desten w, jan ke w vle l. Nou menm nou se kanal Manman Penmba, depi solèy la leve, kòk la p ap menm chante 3 fwa, n ap devan lakay ou pou n vide enfòmasyon nan bidjèt lestomak a w. Tchaw tchaw! A la pwochèn!